Samyèl, se sa, chapit 7, vèsè 9. 2 Samuel chapter 7, verse 9. Ann nou li ansanm. Let's read together. Sa se Letènèl k ap pale a David. This is the Lord speaking to David. Li di, J'ai été avec toi He says, I have been with you partout où tu as marché. wherever you have gone, J'ai exterminé and I've cut off tous tes ennemis devant toi. all your enemies from before you, E fransè a di, et j'ai rendu ton nom grand. And I made your name great. Men yè swa, mwen te eksplike w sa, sa rele yon pase proleptik. I told you last night this was a Se yon pase ki gon valè de fiti. It has a future Donk, lè w li an anglè, nan NIV, li di, I will make your name great. Mwen va fè non w gran. Je rendrai ton nom grand. I will make your name great. Comme les grands qui sont sur la terre. Like the great men of the earth. Vèsè 14. Verse 14. Li di, ou gen pou gon pitit, e se li ki gen pou bati kay la. You will have a son and he will build the house. Kounye a nan vèsè 14. Now verse 14. Li di, je serai pour lui I will build for him un père, a father, et il sera pour moi un fils. And he shall be my son. S'il fait le mal, If he commits iniquity, je le châtierai I will chasten him avec la verge des hommes with the rod of men et des coups des enfants des hommes. And with the blows of the sons of men. Mais ma grâce, But my mercy, di ma grâce, say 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 my mercy ne se retirera shall not depart point de lui, from him, comme as je l'ai retiré I took it à Saül. from Saul. Chache twa moun ba lanmen. Find three people, give them a handshake. Di gras Bondye avè w. Say, God's mercy is with you. Chache yon lòt moun ba lanmen, di gras Bondye ap swiv. Give him a handshake and say, God's mercy is following you. Chache yon lòt moun ba lanmen, di se pou gras Bondye fè wout pou. Give somebody else a handshake and say, God's mercy is with you. Nou chita. Be seated. Ban m ale rapid. Let me go quickly. Paske m vle n rantre nan lapriyè. Because I want us to go into prayer. Yes. Chers amis, hier soir, Dear friends, last night, nou te wè we had seen kòman Israël, how Israel, yo t ap adore Bondye nan yon tant they were worshiping God under a tent ke yo te rele yon tabènak. that they called a tabernacle. Et avec le temps, And over time, ebyen, Israël vin antre an Kanaan. Israel went into Canaan, Kote pèp la pa anba tant ankò. where the people were no longer under tents. Tout moun abite nan bèl kay yo. Everyone was living in their nice houses. Jan nou te li nan Detewonòm, As we saw in Deuteronomy, Letènèl ba yo bèl kay. The Lord gave them nice houses Avèk bèl jaden, and their nice gardens, plizyè chanm. several bedrooms. Li ba yo des villes. He gave them cities. Letènèl beni tout moun avèk mezon prive yo. The Lord blessed everyone with their private homes. E yo pa anba tant ankò. They were no longer under tents. Men pèp la pa anba tant. But the people were not under tents. Israël pa anba tant ankò. The Israelites were no longer under tents. Men Bondye retire Israël anba tant lan. But the God who removed Israel from under the tent, Li menm li anba tant. He himself was under a tent. Donk, Letènèl So the Lord, ta vle pou yo bati yon mezon pou li. He wanted somebody to build a house for him. Men l pa mande pèsonn. But he did not ask anyone. Yè swa, mwen te di, Last night I said gen kèk bagay Bondye vle de ou. that there are some things God wants of you. Li pa pral pran tan l pou l mande w li. He won't take the time to ask you. Paske l sòti twò lwen avè w Because he's taking you from too pou l far oblije mande w sa. to be asking you for that. Letènèl pa ka pran Israël anba tant pandan 40 an. For 40 years, the Lord couldn't have taken Soulye Israel yo from pa under janm tents. chire. Their shoes were never ripped. Rad sou yo nan dezè a pa janm chire. Their clothing in the desert were never worn out. Manje sòti nan syèl la, l tonbe anba tè. Manna came from Li heaven tonbe and sou fell on the latè. earth. It fell on the Dlo earth. sòti nan wòch li ba yo bwè. Water came out of the rock and he gave them to Epi drink. kounye a yo rive an Kanaan. And for now to get into Pou Canaan, tout moun gen bèl kay yo ki tou pare pou yo ke Letènèl ba yo. for everyone to have a house that God furnished for them, Epi pou Letènèl oblije ap di and for the Israël, Lord to have to ask Israel, èske w pa wè m merite yon kay tou? Don't you see that I deserve a house too? Letènèl di, m p ap mande sa. The Lord says, I won't ask for that. M ap gade kiyès I will see who K ap gen rekonesans. Would have gratitude enough K ap gen gratitid. To have the K ap gen bon thanksgiving sans. And good sense enough Pou di si nou menm to say, if we nou sòti anba tant, we came out from under the tent nou lakay nou, and we're at home now, sètènman Bondye certainly God merite kay pa l. Deserves his own Èske home. w avè m, chè Are you zanmi? with me, dear friends? Pasaj sa entèpele m anpil. This passage really catches my attention. Paske tabènak de glwa, Because Tabernacle of Glory, pandan prèske, m te ka di apeprè 9 an kounye a. I could say about 9 years now. Non, sa fè 10 an. No, it's been 10 Ane sa fè years. jèn nan 10 an. This is the 10th fasting. Tabènak de glwa. Tabernacle of Glory. Anpil fwa moun ap gade l nan televizyon. Oftentimes people look at Epi nou wè TV legliz la bèl. and they see the church is nice. Moun ki lwen, Those who are far away, yo ka panse se legliz pa nou. they may think this is our own church Men moun building. ki lwen, But those who are far yo away, gen dwa pa konnen se nan lekòl nou ye. they may not know we're renting a school. Se paske nou gon gou d'excellence. If we have good excellence. Lè m te piti, manman m te konn di m, When I was younger, my mother told kay me, ou gen dwa piti, your house may be small, men fò l bèl, but it must look nice. Men fò l pwòp. It must be clean. Kay piti pa anpeche l bèl. A small house doesn't mean Ni it pa has to be anpeche l ugly pwòp. or to be clean. Donk m t aprann sa. So I learned that. Donk menm lè nou te nan ti espas, Even if we were in a kèlkeswa small kote space, nou ye nan Tabènak de glwa, wherever we may be at Tabernacle of nou Glory, toujou make sure l byen prezante. we always make sure that it's well presented. Men an reyalite, But in reality, Tabènak de glwa Tabernacle of Glory se yon legliz ki gen 10 an anba tant. is a church of 10 years living under tent. Nou te konn adore nan 125 lan. We used to worship in the 125th Sou tèt yon bank. on top of a bank. Epi gon dife ki te pase. And a fire broke out. E depi apre dife sa fin pase, Since after the fire nou broke vin gen out, tout kalite de pwoblèm. we had all sorts of Nou vin problems. pa ka adore nan plas la We ankò. couldn't worship in the place any Donk depi longer. lè sa nou nan lekòl. Since then, we've been renting a school. Tout sa w wè k la, Everything you see here, avan konferans lan nou mete l. before the conference, we place them in, E in yo place. nice avèk nou ase. And they're nice enough with us. Kòm se ete, And since it's gen summer, vakans ete, there's summer vacation. nou ka fè sa la. We could do this here. Men nou pa ta ka fè 40 jou sa la an avril. We couldn't do this 40 Paske days gen in lekòl. April because there'd be Sa se school. pa plas nou li ye. This is not our own place. Donk Tabènak de glwa, lè n ap fè aktivite, So when doing nou activities at oblije ap TG, kowòdone avèk kalandriye lekòl la we'd have to coordinate with the school calendar pou n kapab fè aktivite a lè pa gen lekòl. to be able to do the activities when there Nou is pa no ka annik school. leve epi n di n pral fè 3 jou revèy. We can't just say we're going to Ki do a 3-day kote? revival. Where? Paske plas la pa pou nou. Because the place is not our Èske own. n avè m? Are you with me? Donk menm si w wè nou bèl, Even if we look menm nice si w wè nou fre, or that we look presentable, men Letènèl anba tant but the toujou. Lord is still under a tent. Men m tande yon vwa k ap di lè a lè. I hear the voice that's saying it's M time tande now. le syèl k ap di lè a lè. I hear God saying it's time M tande now. Bondye k ap di lè a lè. I hear God saying it's time M fè now. 10 an anba tant. I've spent 10 years Lè a lè. The time is now. Nou fè 10 an chak samdi pou nou monte tout bagay. 10 years, every Saturday we have to Epi pou n set up demonte chak dimanch. to break down Sunday Nou di night. lè a lè. We say the time is now. Sou menm podyòm n ap adore Bondye a. On the same podium we're Se sou worshiping menm God. podyòm sa bal fèt. It's the same podium Lè a lè. we're party. It's time now. Sou menm podyòm n ap preche levanjil On la. the same podium we're preaching Se the sou menm gospel. podyòm sa dans fèt. The dances are Lè a lè. happening. The time is Di lè a lè. It's time now. Di lè a lè. Time now. Di lè a lè. Time now. Lè a lè. Time now. Lè a lè pou Letènèl antre lakay. It's time for God to go back home now. Gloire à Dieu. Praise God. Nou kwè lekòl la se yon benediksyon li ye pou nou. Believe the school is a blessing to us. Èske m tande, hein? You hear me? Nou kwè lekòl la se yon benediksyon. We believe the school is a Men gon blessing. lè, But there's a time. fò Letènèl lakay The li. Lord must be at home. Konbyen moun ki dakò ak sa? How Di many people glwa. agree with that? Say glory. Donk, Letènèl ap gade. So the Lord was Èske looking. gon moun k ap wè? Would there be anybody would see Li merite sòti anba tant lan. that he deserves to come out from under the tent? Sètadi yon bagay mobil ke y ap monte, y ap demonte. Meaning something that they're setting up and breaking Epi l down. vin twouve David. And he found David. Pandan 500 an, For 500 years, pèsonn pa wè Letènèl bezwen tanp. no one saw that the Lord deserved a tent, Men David temple. di, But David mwen said, menm mwen pral bati l pou I will Letènèl. build a temple to the Lord. E premye moun ki pral kontribye pou bati l, And the first contributor to the building, se va mwen menm. it will be me. M pral mete yon pati de richès mwen I'll make available part à of my riches disposition. to make this available. Lè David di sa, When David said that, Letènèl di, pandan lontan m anba tant, the Lord said, I've been living under a tent for a pa long gen time. pèsonn ki wè No one saw pou yo bati yon tanp pou to mwen, build a temple for pou yo me, bati yon mezon pou to mwen, build a house for me, pou yo bati yon plas ki pa m. to build my own Li di m, space. se ou menm ki wè sa. He says, you're the one who saw that. Ebyen, li di, David, He m ap said, well, beni w. David, I will bless you. E l di David, men kisa m pral fè. Yè swa nou t aprann sa. Last night we saw this. He said, David, here's what I'm going to do. Mete l nan NIV version an anglè. The NIV version in English. Avèk lòt vèsyon ke m te ba ou a. And the other version I gave. Li di, David, He said, I will make your name great. M ap fè non w gran. Je rendrai I will make ton nom your name grand. Great. M te di w pli gran benediksyon Bondye ka ba ou. I said the biggest blessing God could give you Se lè l beni non w. Is when he blesses your name. Lè Bondye beni non w. When God blesses your name, Li beni lavi w. He blesses your life. Paske non w se idantite w. Because your name is your identity. Lè Bondye beni non w. When God blesses your name, Li beni ekonomi w. He blesses your savings. Li beni lavi finansyè w. He blesses your financial life. Paske non w Because your name ka achte bagay ou pa gen lajan pou li. Can purchase things you don't have money to buy. Ou gen dwa pa gen cash. You may not have the cash. Men avèk yon bon kredi. But with a good credit, Sètadi sa k atache a non w. Meaning what's attached to your Ou ka name, achte dè choz san lajan you can buy avèk things non w. Without money, just with your name. Sa vle di lè Letènèl beni non w, That means when the Lord blesses your name, li beni lavi finansyè. He blesses your financial life. Lè Letènèl beni non w, When the Lord blesses your name, li beni fanmi w. He blesses your family. Èske n avè m? Are you with me? Nou t aprann sa yè swa. We learned that last night. Paske lè w fèmen je w, Because when you die, w al jwenn mèt ou, and you go to your master, non w your name rete sou latè. Will remain on the earth. L al jwenn pitit ou. It will go to your children. E l al jwenn pitit pitit ou. It will go to your children's children. Èske n avè m jiska prezan? Are you with me so far? Mwen deklare se pou Letènèl beni non w. I declare, may the Lord bless your name. Lè yon moun parèt pou l di se pitit entèl mwen ye, When somebody says, "I'm a child se pou l gen respè. of so-and-so," they must have respect Lè l for di them. se pitit entèl mwen ye, I'm so-and-so's child, se pou gen gras. You must have grace. Yon lè, One day, lè pitit ou mare, when your child is in a se pou l di bind, Bondye manman m konn may they say, sèvi. "May the God of my mother." Menm jan yo konn di Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, se pou l di Bondye manman m nan. May they say, "May my God's mother, Bondye papa m nan. my father's God, my mother's Aji God, pou mwen. move on my behalf." Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say, "Glory." Donk, So, Letènèl di David, m pral beni non w. The Lord told David, "I'm going to bless your name." E piske m ap beni non w, And since I'm going to bless your name, pitit the child ki va sòti nan zantray that will come out of your own loins, ki va rele fils de David, whose name will be the son of David, yo gen pou yo beni. They will be blessed. Piske Since Salomon Solomon pral rele fils de David, will be called the son of David, li di lè Salomon fèt, God says when Solomon is born, li di si l peche, he says if he sins, m ava kale l I will chasten him de la verge des hommes. with the rod of men. Men piske se fils de David But li, because he's a son of David, piske l pote non, since he bears your name, gras mwen my grace pa gen dwa janm retire l. will never be removed from him. Sa vle di, lè w sèvi Bondye pandan tout vi w, mwen te di sa. I said this last night. Lè w sèvi Bondye pandan lavi w, w ap pase tan nan lejèn, w ap pase tan nan lapriyè, w ap fè sakrifis pou Bondye, w ap sèvi lakay Bondye, w ap seme lakay Bondye. Gen gras ki devèse sou non w. Menm lè w pa la ankò, tout pitit ki pote non w, tout pitit pitit ki pote non w, gras la swiv yo. Ah! Ah! Leve men w anlè, di glwa. E sa k fè lè yo t ap priye nan Lansyen Testaman, yo te konn site non papa yo, non granpè yo, non gran granpè yo. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Lè y ap bay benediksyon, yo di que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Alelouya. Kite m di w konsa, m p ap fè levanjil an ven. An verite, tout moun k ap pote non Toussaint. Tout swe m ap swe nan lapriyè yo pa an ven. Tout 40 jou de jèn mwen yo pa an ven. Tout chache prezans Bondye yo pa an ven. Tout moun yo di sa se pitit Gregory, se pitit Patricia, se pitit pitit Patricia. Gen gras ki pral swiv yo. Leve men w anlè, di gras. Gade. Look here. Ban m eksplike w. Let me explain to you. Chers amis, Dear friends, sa m pral eksplike w la, m ap di w de bagay epi m pral antre nan lapriyè. I'll tell you two things and then we'll go into prayer. Sa m pral eksplike w la, What I'm about to explain to you, menm mwen m pa konprann. Even I don't understand it. Pou m ka montre w ki dimansyon de gras. To explain to you the dimension of grace. Yo pale de malediksyon jenerasyonèl. They talk about generational curses. Men gen benediksyon jenerasyonèl tou. But there are generational blessings too. Anpil fwa nou fokis sou malediksyon jenerasyonèl la. Oftentimes we focus on the generational curse. Ò, benediksyon jenerasyonèl pi fò pase malediksyon jenerasyonèl. Generational blessings are much Se pou Letènèl beni w. than the curse. May the God bless you. Se pou Letènèl beni w. May the Lord bless you. Se pou Letènèl beni w. May the Lord bless you. Labib di yon malediksyon jenerasyonèl. The Bible says a generational curse Li dire jiska la twazyèm lasts for the third e a la katriyèm jenerasyon. or the fourth generation. Men li di benediksyon jenerasyonèl, He says the generational li dire jiska milyèm jenerasyon. For the thousandth generation. E sa l di wi nan Egzòd chapit 20. That's what the Bible says in Exodus 20. Malediksyon jenerasyonèl maksimòm ale a la kat jenerasyon. The maximum generational curse will last Men swe w ap swe la pou Bondye. Priye w ap priye pou Bondye. Ofrann de Salomon w ap bay. Jèn w ap bay. Li gen pou l swiv pitit, pitit, pitit ou jiska la milyèm jenerasyon. Si w konprann sa m ap di a, di glwa. Listen, Chers amis, dear friends, m pral eksplike w yon bagay. I'm going to explain to you something. Gade vèsè a. Look at the verse. Gade sa vèsè a di. Look what the verse says. Vèsè a di. The verse says, Vèsè a di, lè l rive nan 14. When it gets to verse 14, Kòmanse depi nan vèsè 12. Starting with verse 12. Nan vèsè 12. In verse 12, Li di, quand tes jours seront it says, accomplis. when your days are fulfilled, Vèsè 12. Verse 12. Quand tes jours seront accomplis. When your days are fulfilled, E ou mèt mete l an 8 segonn. Quand tes jours seront accomplis. When your days are Et que fulfilled, tu seras couché avec tes pères. And you rest with your fathers, J'élèverai ta postérité I will set up your seed après toi. After you. Celui qui sera sorti, He who will come celui from, qui sera sorti de the tes one who will come from entrailles. Your body. Sa vle di, piske l sòti nan zantray ou, l pral Since he came out of your body, pote non. He will bear your name. C'est celui-là It is he. qui bâtira une maison à mon nom. I will establish him. Et j'affermirai son trône pour toujours. And I Gade will vèsè establish 14. his kingdom. Verse 14. Je serai pour lui un père. I will be his father. Et il sera pour moi And he shall be for un fils. me a M pa menm son. gentan antre nan sa avè w. I won't even M pa menm have time gentan to antre go nan mistè sa avè w. into this mystery with you. Paske sa sèlman se deja yon gwo gras. That alone is a big L'Éternel dit, grace. je serai pour lui un père. The Lord says, I will be his Il father. sera pour moi un He fils. shall be my son. Dans l'Ancien Testament, In the Old Testament, pèsonn pa t janm rele Bondye papa. No one ever called God Father. Swiv sa dans tout l'Ancien Testament. Follow this all throughout the Old Testament. Swiv kòman ou pa jwenn yon grenn vèsè dans l'Ancien Testament. You'll not find one single Kote verse in yon the moun Old ap priye, Testament where somebody is epi l praying rele Dieu and they call God Père. Father. Yo rele l Seigneur. They call him Lord. Yo rele l El Shaddai. They call him El Yo rele l Shaddai. Elohim. They call him Elohim. Men yo pa janm rele l Pè. Never called him Father. Ou sèlman wè yon fwa nan Lansyen Testaman, Only in the one time in kote the Old l di, Testament, J'ai appelé where it says, mon fils hors d'Égypte, I will call my c'est-à-dire son la from nation Egypt, d'Israël. meaning the nation of Se Israel. sèlman la nation d'Israël Only the nation of Israel ki te rele fils de Dieu who was called the son of en tant que God nation. as a Men ou pa nation. janm wè endividi But never an individual rele Bondye papa. would call God Father. Il a fallu attendre la venue de Jésus They had to wait for the pour return avoir of cette Jesus révélation. to have this Se revelation. sa k fè lè Jezi kòmanse ap rele Bondye papa, That's when God, Jesus tout started calling Farizyen yo fache. God Father, all the Pharisees Yo were di, upset. si l rele l They said, papa, if he called God Father, pitit chen se chen. If he's a Pitit child of chat God, he's se a chat. God. That means he's a Pitit God. bèf se bèf. If he's a cow, Si l rele Bondye child, papa, sa vle di li l Dye. If he's called God a father, that means he's a God. Paske si son père est Dieu, Because il est if his Dieu. father is a father, he's a Donk, God. nan Jan chapit 10, Labib di, John lè l 10, the rele Bible Bondye says, papa, when he called God Father, Farizyen yo eskandalize. The Paske yo Pharisees di l were pwoklame scandalized tèt li Dye. because he called himself a Donk, God. se dans le Nouveau Testament It's only in the New Testament nou vin gon relasyon de père et fils avèk Dye. that we have a father-son relationship with God. Men David, But David, akoz de sakrifis li te fè pou Bondye, because of his sacrifice to God, depi dans l'Ancien Testament, from the Old Testament, Bondye bay Salomon yon gras du Nouveau Testament God gave nan Solomon a l'Ancien New Testament. Testament grace in the Old Testament. Come on. M deklare, I se pou declare, gras Bondye fè w an avan. May God grace cause you to be in Se pou advance. gras Bondye fè w beni avan lè. May God grace cause Se you to pou be gras blessed in Bondye fè w advance. rive avan lè. May it makes you succeed Se before pou your gras time. Bondye fè w achte kay avan lè. May you buy a house Se before pou your gras time. Bondye fè timoun yo konvèti bonè. May your children get saved Se before pou your gras time. Bondye fè yo pase bonè. May they pass before their Leve time. men w di glwa. Raise your hand and say glory. Gade. Look here. Li di, je serai pour lui un père. I will be his father. Bagay ki pa t konn fèt dans l'Ancien Testament. Never been done in the Old Testament. Il sera pour moi un fils. He shall be my son. S'il fait le mal, If he does iniquity, je le châtierai avec la verge des hommes, I will chasten him with the rod avec of des men cousins d'enfants. and Mais the ma blows of men. grâce, ann nou di gras. But my mercy, say mercy. Ma grâce My mercy ne se retirera point de lui. shall not depart Comme, from him, as, comme as je l'ai retiré à Saül. I took it from Saul. Li di, m p ap retire gras mwen He says, I will not remove my sou li mercy menm jan m te retire a Saül. from him as I did with Saul. Saül te gen gras Bondye sou lavi l. Saul had God's grace on his life. Saül pa t vin wa paske l te kalifye. He didn't become king because he qualified. Saül pa t vin wa paske l te sòti nan fanmi wayal. He was not a king because he came from a royal Nou family. sonje kòman Saül vin wa? You remember how Saul became king? Papa l te pèdi yon bourik. His father lost a donkey. Yo voye misye al chache yon bourik. They sent him to look Pandan l out al for the chache yon donkey. bourik, li tonbe sou pwofèt la, pwofèt la wen l, li tounen vin wa. While he was looking for the donkey, he became a king Kote by nèg the sa la, prophet. èske You see èske l ka that? di, se yon bourik nèg la t ap al chache? He was Li t ap looking for a chache yon donkey. bourik, li jwenn yon kouwòn. He was looking for a donkey, he found a crown. Se pou gras Bondye fè w jwenn sa w pa t ap chache. May God's grace cause you to find Se pou what you were gras looking Bondye for. fè w jwenn sa w pa t ap May God's chache. grace cause you to look for what Se you pou didn't gras Bondye fè w jwenn sa w pa t May you mande. find what you didn't ask Se pou for. gras Bondye fè w jwenn sa w pa t espere. May you find what you didn't hope for. Nèg la ap chache yon bourik. The man was looking for a donkey. Gras la ba li yon kouwòn. And the grace gave him a crown. Kounye a, apre yon tan, So now, after a while, Bondye voye l al pase les Amalekites. God sent him to send the Bondye di, Amalekites. detwi tous les Amalekites. God said, destroy all the Amalekites. Pase yo au fil de l'épée. Kill them all by the sword. Detwi tout bèt. Destroy all the animals. Detwi tout bagay. Destroy everything. Kounye a Saül, Now Saul, li detwi kèk Amalekit, men li pa detwi wa. He destroyed some of them, but not the king. Epi, And li detwi kèk bèt, he destroyed some of the animals, men li pa detwi bèt ki pi bèl yo, but not the nicest, ki pi fattened ones, anfòm yo. the ones that are strongest. Ou konprann mwen? You understand? Misye sere yo He hid them pou l fè bon taso. to make nice meals out of them. Lè pwofèt la di, lè pwofèt la di, èske w touye tout, When wi? the prophet said, "Did you kill Apre sa, them all?" misye Yes. fin di wi, epi pwofèt la di, kisa m tande k ap di bè? The prophet said, "What do I hear bleeding out there?" Misye kite kabrit la pou bon He left taso. the goats to eat some real nice Apre sa, tasso. pwofèt la di, kisa k ap And the bèbè? prophet Al says, di pou "What is out there?" sakrifis pou He said, Letènèl, wi. "Oh, to make sacrifice to the Lord." That's what he said. Epi pwofèt la di, And the prophet told him, L'obéissance Obedience vaut mieux is better que les sacrifices. than sacrifice. Tande, wi. Listen. Li di, jodi a, He said, "Today, Letènèl rejte w. The Lord has rejected you. Menm jan w te rejte la parole de l'Éternel. Just like you rejected the word of the Lord, Letènèl rejte. The Lord has rejected you. Letènèl retire lespri l de misye. The Lord removed his spirit from Paske Saul. avan l te vin wa, Before he became a king, yo te wen l. they anointed him. Onksyon an te fè lespri Bondye repoze sou li Made God's pou l te spirit rest dirije upon him nasyon. for him to lead the country. Jou sa Bondye elve, anlve onksyon an. On that day, the Lord removed that anointing. Jou l anlve onksyon an, The day the Lord removed the anointing, yon movèzespri antre sou li. an evil spirit came into him. Chers amis, m ap ba w avètisman. Dear friends, I'll give you a warning. Pa janm jwe ak levanjil. Never play with the gospel. E lè w fin kòmanse avèk Bondye, pa janm mache dèyè. And Pa when you janm start gade dèyè. working with God, do not look Lè w backward. te nan pye Bondye When you're at the Lord's feet e w kite pye Bondye, and you leave God's feet, lè w tonbe, when you fall, ou tonbe pi ba ke lè w te nan lemonn. you fall lower than if you were in the world. M ap redi l. I'll say it again. Lè w te nan pye Bondye When you were at God's e w feet kite pye Bondye, and you left lè God's w feet, tonbe, when you fall, ou tonbe pi ba you fall lower ke lè w te nan lemonn. than when you were in the world. Saül, Saul, avan, li pa t gen onksyon. Before, he did not have the anointing. Se vre, li t ap chache yon bourik. Yes, he was looking for Li a pa t donkey. kanpe sou anyen. He wasn't about anything, Men li pa t posede, non. but he was not possessed. Li pa t posede, non. He wasn't possessed. Men jou But the li day resevwa onksyon, that he received the epi anointing, l fè rebèl, and he pou was Letènèl rebellious, vire do ba li, and the Lord turned his yon back on him, movèzespri antre sou an li. evil spirit came into him. E misye vin fou. And he became mad. E sa k fè Labib di malè That's why the Bible says, a moun ki mete men l a la charrue. Woe be it to somebody who Epi puts their ki hand to the regade an plow aryè. and looks backward. Anglè a di, cursed is be the man. Se moun ki. Lè w fin mete men w dans les choses de Dieu, After you put your hands in the things of God and you look back, se yon move bagay. You turn back, that's a bad thing. W ap tonbe pi ba ke w te ye oparavan. You're far lower than you were before you got saved. Se sa k fè si w ap tande m nan radyo, That's why if you're listening by radio or watching by TV, w ap tande m nan televizyon, a yon moman done, there was a point ou t ap mache avèk Bondye, you were walking with God, epi ou tonbe, and you fell. Ou tonbe ba, You fall low. Ou tonbe pi ba ke w te ye. You fell lower than where you were. Ou gen chans aswè a. You have a chance tonight. Paske tout ankò, ou pa, piske w an vi, Because still ou kapab alive, repanti. You can repent. Repanti aswè a. Repent tonight. Pran desizyon aswè a. Make a decision tonight. Bay Jezi lavi w aswè a. Give your life to Jesus Kote w ye tonight. devan televizyon an, skane kòd QR la Scan the ki QR make code in front of you desizyon. that says Si w ap tande m sou radyo, decision. If you're listening by radio, voye yon tèks nan 49 06 23 23. Send a text of 4906 2323. Epi make restore. Text the word restore. 49 06 23 23. 4906 Make restore. 2323. Text Si w sou restore. YouTube, If you're on YouTube, klike lyen nimewo 1 anba click on paj la link one under e the page ranpli lyen an. and fill out the Epi di m ap link retounen nan and plas say, mwen. "I'm coming back home." Saül tonbe. Saul fell. Epi yon movèzespri antre. And an evil spirit entered him. Èske w tande sa m ap di a? You hear what I'm saying? Jiskaske misye al nan lakay divinò. Until he went to the divination's Epi place. misye al mouri lèd nan yon montay. And he died evil way in a Finalman, mountain. li touye tèt li. Finally, he committed suicide Misye touye tèt li sou yon montay. on a mountain. Èske nou avè m? Are you with me? Men ki peche Saül te fè ankò? What was his sin that he committed? Letènèl te di l pa touye tout bèt yo. The Lord told him to kill all the animals. Li touye yo. And Letènèl te di l touye tout bèt yo. The Lord told him to kill all the animals, but he did not kill. Men l pa touye tout. Se te peche l sa. That was his sin. Li pa touye tout bèt yo. He didn't kill all the animals, and he removed himself from the king. Mentnan, ann gade Salomon. Let's look at Solomon now. Dans le livre de Deutéronome, In the book of Deuteronomy, Letènèl te deja di, the Lord already said lè yon moun ap vin wa an Izrayèl, that when somebody becomes a king in Israel, piga l al achte cheval an Ejip. Let him not go and purchase a horse in Egypt. Salomon Solomon, achte cheval an Ejip. He purchased a horse in Egypt. Letènèl te di, lè w ap vin wa, The Lord said, when you become a king, piga n al pran fanm etranjè. Do not take foreign women. Salomon pa pran youn, li pa pran de, li pran 700. Solomon did not take just one or two, he took 700. Plis 300 madanm. Plus 300 concubines. Letènèl te di, The Lord said, nou pa gen dwa janm adore fo dye. Do not ever worship false gods. Swiv mwen byen. Follow carefully. Ann ale nan 1 Roi. Let's go to First King. Chapitre 11. Chapter 11. Verset 4. Verse 4. 1 Rois chapitre 11, verset 4. First Kings 11, verse 4. Misye tonbe nan cheval an Ejip, apre sa l tonbe nan fanm ejipsyèn, and then he fell in the epi gade sa k rive Salomon. Look at what happened to Solomon. À l'époque At the era de la vieillesse de Salomon, of the old age of Solomon, the Bible says, ces femmes these women inclinèrent son cœur turned his heart vers d'autres dieux. towards other gods. Et son cœur And his heart ne fut point tout entier à l'Éternel, was not loyal to the Lord, comme a été le cœur as was the heart de David son père. of his father David. Gade kisa la Bib di. Look at what the Bible says. Salomon alla Solomon went après Astarté, after Ashtaroth, divinité des Sidoniens, the goddess of the Sidonians, après Milcom, l'abomination des Ammonites. After the Milcom, the abomination of the Ammonites. Et Salomon fit ce qui est mal aux yeux de Dieu. And Solomon did evil in the sight of God. Rete nan vèsè 5 la. Go back to verse 5. Salomon Solomon alla après Astarté. went after Ashtaroth. Gon lòt vèsè kote l di Salomon bâtit des hauts lieux pour Astarté. There's another version that says he built high places for the Ashtaroth. Stop there for a second. Ou konn sa k Astarté a? Do you know what Ashtaroth is? Astarté se lespri Jezabèl la. That's the spirit of Jezebel. Astarté se la Diane d'Éphèse. That's the Diana of Ephesus. Astarté se Venus. That's Venus. Astarté. Ashtaroth. Astarté se Ashtaroth, Isis. That's Isis. Astarté. Ashtaroth. Se sa yo rele nan vodou ayisyen Èzili. Is the modern day voodoo in Haitian. It's called Ezili. Èzili Freda. Ezili Freda. Salomon. Solomon. Salomon. Solomon. Tonbe nan adore Èzili Freda. Fell in worshiping Ezili Freda. Salomon. Solomon. Tonbe nan bati peristil. Built voodoo shrine. Nan fè manje lwa. And making food for spirits. Nan met bagay dwòl nan kafou. And putting weird things in the Salomon tonbe nan fè dans vodou. Salomon tonbe la. Spirits. Now he fell to that level. Konpare. Now compare. Kounye a. Now. Ann serye, mezanmi. Let's be serious, beloved. Kankou. Like. Lè w wè sa Salomon fè. When you see all that Solomon did, Fanm misye miltipliye. From multiple women. Misye tonbe nan idolatri. He fell into idolatry. Li tonbe nan adore fo. Mezanmi, Saül li menm. Saül, come on, come on, Saül. Sa Saül fè la? Sa Saül fè la? Sa Saül fè la? Pou l pèdi tout wayòm nan. To lose the kingdom. Tandis que Saül rejte. However, Saul was rejected. Men lè Letènèl But when the Lord pral frape Salomon, was gonna strike li Solomon, sonje. He remembered. Amwey! My God! Ke gras ki sou lavi m swiv pitit mwen. Ke gras ki sou lavi m swiv pitit pitit mwen. Ke gras ki sou lavi m swiv ras mwen. Follow all my relatives. Malgre gwosè peche sa, In spite of the bigness of lè that Letènèl sin, pral frape when the Salomon, Lord was gonna strike li Solomon, sonje pitit kiyès Salomon ye. He remembered whose child Solomon was. Li sonje pitit kiyès Salomon ye. He remembered whose child Li sonje le nom de David ke l te béni. Cet homme porte le nom de Salomon. Lè l rive kote misye, li di l konsa, m gen pou m divize wayòm nan akoz de sa w fè a. Men paske w pote non David, paske w se fils de David, li p ap divize nan rèn yo. M ap fè w gras kanmenm, paske w pote non David. Se pou non w yon pwoteksyon pou pitit ou. Se pou non w yon pwoteksyon pou pitit pitit ou. Kèlkeswa kote pitit ou ta ale lwen, se pou Bondye w ap sèvi a jwenn yo. Se pou Bondye w ap sèvi a mache ak yo. Se pou Bondye w ap sèvi a rachte yo. May your God who serve redeem them. Au temps marqué. At the opportune Non time, sèlman not only Bondye pa divize wayòm nan sou did God Salomon, not divide Solomon's kingdom under his reign, men au temps marqué, but at the li appointed time, ramne Salomon vin jwenn. He brought back Solomon Ki to te him, idolatri a, who was an idolater, ki te Astarte who was worshiping ki te fo Ashtoreth, dye. who worshipped false gods. Epi nan vyeyès And in his Salomon, old age, li pral Solomon, ekri le livre d'Ecclésiaste. he would write the book of Ecclesiastes, Epi kote l pral di, where he would say, crains Dieu, Fear the Lord, n'est-ce pas? Right. Et observe ses commandements. And keep his Voici commandments. ce que doit tout homme. That is the right of all Nan men. liv de Salomon, misye retounen, nan Ecclésiaste, misye retounen nan bon sans li. He came back to M his t ap senses in kouri the book dèyè of fanm, se vanite. Ecclesiastes. M t ap kouri dèyè plezi, se vanite. M t ap kouri dèyè konesans, se vanite. Nan vyeyès mwen, Bondye papa m te konn sèvi a, avèk tout kè yo, m vin wè lavi a, se sèvi Bondye avèk tout kè, jan papa m David. Oh, au nom de Jésus. M santi gen kèk manman k ap kriye la, k ap tande m, k ap kriye, paske yo gon pitit ki kite levanjil, paske yo gon ti gason ki kite levanjil, paske yo gon ti fanm ki kite levanjil. Pitit la. Men m vin di w aswè a, Bondye w ap sèvi a, God who you're serving. Mwen di Bondye w ap sèvi a, God who you're serving. li p ap desevwa w. Bondye w ap sèvi a, God whom you're serving. li p ap kite w wont. He will not disappoint you. Bondye w ap sèvi a, God who you're serving. p ap kite priyè w yo an ven. Not let your prayers go in Bondye w ap vain. sèvi a, God who I'm p ap serving. kite w mache tèt anba. Will not let you walk ashamed. O tan make, At the appointed l ap time, sove l. He will save them. L ap sove He l. will save them. L ap sove He l. will save them. L ap sove He l. will save them. M santi la pwofetikman I feel prophetically ke m ap here. pale avèk yon fanm ki lakay. I'm talking to a woman who's at Pandan home. lontan priyè For a long time, se your Senyè, prayers èske w ap kite zye m fèmen have been, Lord, will you let me san m die pa wè timoun yo ap sèvi Jezi? without seeing my children Pandan serving m anba God? onksyon Sentespri sa, m di w sa p ap rive. Under the anointing of the Holy Spirit, M I'm telling you, deklare that will menm not jan avèk happen. Simeyon, I declare that w ap like wè yo Simeon, k ap sèvi Bondye. you will see them W ap serving wè yo God. ki tounen des hommes et des femmes de prière. They'll become men and women of E lè w prayer. fin wè yo, w a di, Seigneur, tu laisses ton serviteur et ta servante aller en paix, Let your servant car go mes in yeux ont vu ton salut. For my eyes have seen your salvation. Lè w ap sèvi Bondye, When you're serving God, gen gras there is grace ki atache a non. that is attached to your name. Se pitit entèl, wi. This is somebody's child. Se pitit Thérèse, This is so and so's child. Se pitit Margaret. This is Margaret's child. Se pitit Mirlene. This is Mirlene's child. Se pitit Jacqueline. This is Jacqueline's child. Gon gras. There's a grace. Gon gras. There's a grace. E m ap di w yon dènye bagay la. And I'll tell you one last thing we'll pray over. Gras sa, That grace, non sèlman menm lè timoun yo ta ale lwen, not only even if the child goes far away, the grace, Salomon al lwen. The grace has a way to find them. Pa de lwen non Salomon pa. Just like Solomon, he went far. Gras la rale misye. The grace pulled him back. Gras la rale. The grace pulled him back. Lè, When, lè gras Bondye sou lavi w. When God's grace is on your life, listen, M pral eksplike yon fenomèn. I'm going to explain a phenomenon to you. Ou wè tout sa Satan fè, You see, everything that Satan does se paske Bondye fè l an premye. is because God did it first. Yeah. Satan entèlijan, men l pa kreyatif. Satan is intelligent but not creative. Tout sa w wè l fè, Everything you see him doing, kopye l kopye. He copied them all. Nou konn tande yon fenomèn yo rele dyab rasyal. You ever heard a phenomenon called generational demons? Lè yon fanmi ap sèvi, When a family is serving spirit, there are spirits yo envoke nan fanmi. that they're called on to the family. Gen espri yo envoke nan fanmi. There are some spirits that they invoke in the family, N'est-ce pas? Right? Epi l rete, And it stays. li rete nan fanmi an pandan lontan. It stays in the family for a long time. Yon lè m t ap chase espri Jezabèl sou yon ti dam. There was a day I was casting out the spirit of Jezebel from a Epi lè m young ap chase lady. espri a, m mande espri a, kòman w fè antre sou li? Li di m paske m gen dwa antre. Non, m mande l depi kilè w antre sou li. I asked the spirit, "How long have you been into her?" Oh, li di depi lè l te gen, It says, depi lè l te gen 2 semèn nan vant manman l m antre sou li. From the time she was 2 weeks in her mother's womb, Depi lè l te gen 2 semèn nan vant manman l m in her mother's womb, I came into her. Mande l kòman w fè antre. I asked her, "How did you come in?" Li di paske m gen dwa antre, m di Because I had the right. sa k ba w dwa antre a. Who gave you the right? Li di manman manmzèl. She says her mother. Granmè manmzèl, padon. Her grandmother. Granmè manmzèl. Her grandmother. Li di konsa, granmè a, te gon mesye ki te marye. There was a married man. Granmè a te bezwen mesye a. That the grandmother wanted that married man. Li di mesye a t al nan yon seremoni. She went to a ceremony. She performed a ritual. Li t al yon kote yon seremoni, epi li te envoke. Sètadi espri, se te yon espri Erzulie Freda. It was an Li di, li te envoke m. They say they invoked me Pou m te ka ba l mesye. to give her that married man. Donk li di depi lè sa m antre nan fanmi. The spirit says, from that time I came into the mother's womb. E youn nan bagay ke l te fè nan fanmi an, se ke ankenn fi pa ret marye nan fanmi. One of the things that caused in the family, no woman stayed married in the family. Granmè a pa t ret marye, manman pa ret marye, youn nan matant manmzèl pa ret marye, kouzin li pa marye, li menm li pa ret marye, pa gen ankenn fi ki ret marye. No women stayed married in that family. Lè sa m t ap, se yon bagay m ap pale w ki pase nan ane 2000, nou an 2014, yon bagay ki pase nan ane 2008 yo. This happened around 2008 or so. Espri a di m antre, m antre nan fanmi an. I came into that family Depi an 1952. Since 1952. Pa la, nan tan sa, pa la, paske l te di bagay sou prezidan Elie Lescot l te antre nan fanmi an. Under President Elie Lescot. That's when it came in. Donk, li vin tounen yon dyab rasyal, So it became a family demon, a spirit that's generational in the family, continued on. Men èske w konnen? But do you know? Si w wè Satan gen dyab rasyal, If you see Satan has generational demons, I'm going to tell you this. Se paske Letènèl gen anj rasyal. It's because the Lord has angels that are racial, that are generational. Yon gwo bagay m pral di w. This is big what I told you. Menm jan w wè gen dyab ki atache a yon fanmi. Just like you see there are demons attached to a family. Lè w ap sèvi Bondye, When you're serving God, tank w ap sèvi Bondye, the more you serve tank w ap mennen konba pou Bondye, the more you're fighting se for tank God, Bondye ap ranfòse lavi w the more God reinforces avèk your life dè zanj. with angels. E lè lè w rive, And when your time comes, anj sa yo, those angels, yo rete atache a non w. They stay attached to your name. Menm lè w pa la ankò, Even if you're no longer anj here, sa yo kontinye ap evre, angels continue ap to work. pwoteje, ap aji pou pitit, pou pitit, pitit ou. Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understood, say glory. Ban m montre w sa dan la Bib. Let me show you this in the Bible. Pou pa panse se yon erezi m ap ansenye. So you don't think I'm teaching you heresy. Gade nan Jenèz. Look at the book of Genesis. Ann al gade nan Jenèz, Look at chapit 48. Chapter 48. Sa se Jakòb. This is Jacob. Lè Jakòb mouri, When Jacob died, lè Jakòb rive pou l mouri, when it was his time to die, ou konnen pandan tout lavi de Jakòb, you know, all throughout his life, ke te gen dè zanj ki t ap pwoteje l. There are protective Dayè, se pa angels avèk around him. Jakòb li kòmanse. In fact, it didn't Depi even start avèk with Jacob. Abraham. Since Abraham. Abraham te gen anj ki te o sèvis li. Abraham had Nou angels sonje lè protecting him. Izaak. You remember when Isaac, Lè Izaak te rive pou l te marye. when it was time for Isaac to get married, Epi, sèvitè a mande, èske m mèt ale avèk Izaak? And the servant asked, should I go with Isaac? Letènèl reponn, Abraham reponn. Abraham answered. Li di, Bondye m ap sèvi a, He said, "The God who I'm serving, li va voye anj li he will send his angel devan w, before you, e se li ki va chwazi yon madanm and he will select a wife for my son." Sa vle di gen de desizyon familyal k ap fèt. There's some family decisions that are being made. Kèlkeswa anj ke Bondye te mete la otou d'Abraham, Whatever angel God put around li gide pa sèvitè a he guided the servant's place pou Izaak pa mal marye. Isaac did not marry the wrong wife. Ou pa tande sa m ap di w la la. You didn't hear what I said. M di w konsa, anj I said the angels ki t ap sèvi Abraham who were serving Abraham. Anj ki t ap sèvi Abraham The angels who were serving Abraham. By the way. By the way. By the way. By the way. Men sa k fè sèvi lwa Here's what se idolatri. Serving spirits is Paske lwa se anj dechi. Because the spirits are fallen angels. Labib di, The Bible says, nan Ebre chapit premye, lè l ap pale dè zanj, that we're talking about angels in Hebrews li di, 11, ne sont-ils pas des esprits he says, are they not spirits au service to the service de ceux qui doivent hériter le salut? To those who inherit salvation. Ne sont-ils pas des esprits, c'est-à-dire les anges? Ne sont-ils pas des esprits au service, to the service, li di, de Dieu envoyés pour exercer un ministère that God sent them to minister de ceux qui doivent hériter le salut. To those who must inherit salvation. En d'autres termes, In other words, se pa nou ki la pou nou sèvi anj. We're not here to serve angels. Se anj ki la pou sèvi nou. Angels are there to serve us. Se pa lòm ki sèvi anj. Men don't serve angels. Se anj ki o sèvis de lòm. Angels are there to minister Se pa lòm ki o sèvis de anj. But not vice versa. Donk, lè w kòmanse ap fè manje, So when you start fè lwa, w ap fè dans pou lwa, sètadi anj dechi, fallen angels, w ap aji kontrèman a sa Bondye vle, you're working to the paske w pa la pou sèvi anj, se anj ki la pou sèvi w, pou toutotan w ap mache nan la volonte de Dye. Si w konprann sa m di a, di glwa. Glory. Donk, Abraham So Abraham, te gen anj ki te la pou te sèvi l. He had angels there to serve him. Lè Izaak pral marye, When Isaac was about to be married, anj lan the angel gentan fè aranjman maryaj la. already arranged for the marriage. Pli ta, Later on, lè Jakòb when Jacob rive yon kote l pòv, he got to a place that he was poor, epi l sanble Laban pral voye l lakay li de men l de pye l. And it seemed like Laban was gonna send him away empty-handed while he was sleeping, Pandan l ap dòmi, yon anj an angel vin ba l revelasyon came and gave him a revelation kòman pou biznis li mache. how to make his business work. Anj lan sòti depi nan Abraham, The angel came from Abraham, pase pa Izaak, ranje maryaj Izaak, and fixed the tonbe nan Jakòb. Èske n avè m? Depi sou Abraham li la, li pase regle Izaak, apre sa nou nan Jakòb, l ap montre Jakòb kòman pou l pwospere. Kounye a nou nan Jenèz 48. Now in Genesis 48, Jakòb pral mouri. Jacob is about to die. Epi gade kisa Jakòb di. Look at what Jacob said. Ann nou gade nan Jenèz 48, vèsè 15. Verse 15. Labib di Jakòb, il bénit Joseph. He blessed Joseph. Li di, que le Dieu en présence duquel May the God before whom ont marché mes my fathers pères, walked, Abraham, Abraham, Isaac, Isaac, que le Dieu qui m'a délivré, que le Dieu qui m'a conduit, May the Lord who guided me, que le Dieu qui m'a conduit who had guided me, depuis que j'existe since my long jusqu'à ce jour. life to this day. Gade vèsè 16 kounye a. Look at verse 16 now. Que l'ange May the angel qui m'a délivré who had redeemed me de tout mal from all evil bénisse bless ses enfants. The lads. Que l'ange May the angel qui m'a délivré who de tout mal delivered, redeemed me from all bénisse evil, ses enfants. bless the lads. Et qu'il soit appelé de mon, Let my name de be mon, de mon, the, de mon. My Sa vle di, lè yo name. pote non m, That means when they bear my name, menm anj ki te pwospere m nan, the same angel that anj prospered ki te me, regle maryaj papa m nan, that fixed my father's anj ki te marriage, pwospere m nan, that prospered me, anj ki te delivre m nan, the angel that delivered kounye a me. mwen menm m ap mouri. Now I'm about Mwen to mande die. ke menm anj sa I'm asking that ki t ap same angel pwoteje m nan, who was ki t ap protecting me, pwoteje fanmi an, protecting my depi nan family, Abraham, from depi nan Abraham, Isaac, from rive Isaac, sou mwen, going to kounye a me. m pral dans la présence de Now Dieu, I'm going to the m pa presence bezwen of God. anj sa ankò, I won't need men that ke angel anj sa anymore. kontinye mache avèk timoun yo, ke l beni yo, ke l pwoteje yo, ke l fè yo gras. Si w konprann sa m di a, di glwa. Say glory. Paske yo pote non. Because they carry my name. E m pral fè w konnen moun k ap mache avèk Bondye, I want you to know those who are se walking pa with God, sèlman yon anj ou genyen, you don't just have one se angel, yon lame ou you genyen. have an entire army. Lè Elize, yo te ouvè je sèvitè a, se pa yon grenn anj sèlman li te wè. Li te wè yon lame. Mwen deklare, se pou gon lame k mache avèk pitit ou. Se pou gon lame k mache avèk pitit pitit ou. Se pou gon lame k mache avèk ras ou. Se pou gon lame k mache avèk kay ou. Se pou yon lame anjelik anvayi ou. Si w konprann sa m di a, di glwa. M fin preche, kanpe sou pye w. Oh my goodness. Aswè a, m deklare priyè w pral fè a la, pandan w pral fè l, m deklare ke les anges de Dieu en mouvement. Mwen deklare ke les anges de Dieu en mouvement. M deklare les anges de Dieu en mouvement. Pandan semèn sa a, pandan n ap priye, pandan n ap priye, les anges de Dieu pral an mouvman lakay ou. Les anges de Dieu pral an mouvman nan travay ou. Les anges de Dieu pral an mouvman nan lavi ou. Konbyen moun ki kwè sa? Di glwa. Di glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Sòm 112. Psalms 112. Alelouya. Hallelujah. N ap li l an kreyòl avan. We'll read it in Creole first. Apre sa, nou pral priye. Afterwards, we're going to pray. N ap chwazi kèlke vèsè epi n pral priye yo. I'll choose a few verses and then we'll pray. Konsantre w aswè a. Focus tonight. Konsantre w aswè a. Focus tonight. Que les anges de la puissance de Dieu. May the angels of the power of God Swiv mwen byen, chers amis. Follow carefully, dear friends. Gade, gen kèk nan nou la. There's some of us here. Sa fè plizyè ane l pa preche pou mwen. It's been for a long time he's not preached for me, but he's preached many times before. Konbyen moun ki sonje Pastè Samuel Kamwanga? How many people remember Pastor Samuel Kamwanga? Li preche plizyè fwa pou nou. Samuel Kamwanga. Samuel Kamwanga. Pastè Samuel Kamwanga nan Boston. In Boston, Pastor Samuel Kamwanga. Misye rakonte m yon bagay. He told me something. Li di m konsa. He told me that Gen yon ti dam ke l te renmen. There was a young lady he was dating. Paran l se te kretyen. Her parents were Christians. Men paran l strik. But her parents were strict. Donk, li poko gen kèk bagay ke l ta vle fè. There's some things he wanted to do. Men paran ti dam nan strik. But because her parents were strict. Donk, sa fè dè mwa l renmen. He's been dating her for months. Men, kote l ta vle rive a, the point he wanted to get to, li pa janm ka rive la. He could never get there. Epi l di yon wikenn, And he said on a weekend, paran ti dam nan al an vwayaj. Her parents went to a trip. Donk, misye di se nou de a k nan kay la. He says, "We're the two of us in the house." Lekòl gaye. It's free, free, free fall. Now he got dressed byen fen, li mete pafen sou li. He put cologne on. Epi l ale, l al rankontre ti dam nan nan kay la, pa gen pèsòn, yo de a sèlman. And it was just the two of them in the house, no one else. Kounye a, misye mete ti mizik li. Now he puts his nice music on. Epi kounye a, misye kòmanse ap panche tèt li. Now he starts to lean his head. Nan lespri l, li gentan wè tout bagay li pral fè. And in his mind, he already saw everything he's gonna do. Pastè Samuel Kamwanga, Pastor Samuel ki preche pou nou plizyè fwa. He preached here for us several times. Misye di, He said, nan moman, at the time, paske l te vle kouche ti dam nan because he wanted to sleep with her that night. Li di nan moman He says at the time li pral mete men sou ti dam that he's gonna lay hand on her, li di gon anj ki desann nan salon. He says an angel descended in the living room. Li di gon anj de limyè ki desann nan salon. He says an angel of light came in the living room. E di pa pèmèt ou vin fè sa la. And the angel said, "Don't you dare do that here." Misye di l sezi. He says he was shocked. Li di, ki kalite de moun sa He says, "What kind of person is pou m pral mete men sou pitit li, pou yon anj desann an pèsòn, pou di m pa gen dwa vin fè sa la? I can't dare do this here. Ah! Ke anj de Dye pale pou w lè w pa ka pale. Ke lèzanj de Dye aji pou w lè w pa ka aji. Ke lèzanj de Dye menase pou w lè w pa ka menase. Ke lèzanj de Dye atake pou w lè w pa ka atake. Leve men w di glwa! Di glwa! Di glwa, glwa! Di glwa, glwa, glwa! Lè w ap mache ak Bondye, gen anj ki gade fanmi w. There are angels that protect your family. Gen anj ki gade ras ou. There are angels that protect your relatives. Ah. Èske nou tande sa wi? Do you hear what I'm saying? Satan gen lwa l, Satan has his spirits. Letènèl gen anj li. The Lord has his angels. E m garanti w anj yo pi fò pase lwa yo. I declare the angels are more powerful than the spirits. Leve men w di glwa! Say glory! Di glwa, glwa! Say glory, glory! Di glwa, glwa, glwa! Say glory, glory, glory! Ann li Sòm 112. Let's read Psalms 112. Pandan n ap priye la, While we're praying now, que les anges de Dieu may the angels of God agissent en ta faveur. Move in your behalf. Que les anges de Dieu May the angels of God soient relâchés en ta faveur. Be released.